Men 3 siy ki montre ke yon moun kapab fè depresyon. Gen gwo posibilite ke moun sa fè depresyon. Premye siy lan, moun sa te gon somèy nòmal, epi toutakou li vin gen difikilte pou l dòmi. Li kouche nan kabann, men dòmi pa ka pran l. Oudimwens li kapab lenvès tou, moun sa li dòmi anpil, dòmi pa janm sifi pou li. Li 11 è di maten, li midi, moun sa gen difikilte pou l kite kabann li. Dezyèm siy lan, se ke moun nan te gen yon pwa nòmal, epi toutakou, pwa moun nan monte eksesivman. Sa vle di ke moun nan gen dwa pase de 250 a 320 pound, an nou di ke lè yon ti tan trè kou. Li kapab lenvès tou, sètadi, moun nan li gen dwa te nan 250, epi rapidman, san pa gen okenn rezon medikal ki eksplike sa, moun nan pèdi yon kantite eksesif de pwa e pa gen okenn rezon medikal ki eksplike sa. Donk sa se dezyèm siy lan. Twazyèm siy, pa egzanp, yon moun te gen dwa konn amize l nan yon aktivite kèlkonk pandan dè e dè zane, tout zanmi l konnen ke, pa egzanp, li renmen gade foutbòl, epi toutakou, li abandone foutbòl. Oudimwens, moun sa a, li te konn renmen gade film anpil avèk zanmi l oubyen avèk fanmi l. Epi toutakou, zanmi yo ap gade film, oubyen zanmi yo pral nan sinema, oubyen fanmi yo pral nan sinema, epi yo di l, "Let's go, ann ale." Epi sa pa enterese l. Toutakou, li vreman abandone sinema, sa pa enterese l. Sa a, se yon siy ki fè ke ou kapab di moun sa fè depresyon. Men padesi tou, padesi tou, pou ou kapab dyagnostike yon moun avèk depresyon, fòk omwen moun sa a gen sentom sa yo pandan 2 semèn. 2 semèn. E pandan 2 semèn sa yo, il faut que moun nan domine pa 3 sentom sa yo ke mwen di w la. Omwen pa 3 lan sentom sa yo, lan sentom, diferan sentom ki genyen pou kesyon depresyon an. Fòk moun nan, pou dyagnostike yon moun avèk depresyon, fòk moun nan genyen 3 sentom. E 3 sa yo ke m sot ba ou la, ke m sot ba ou la yo, se 3 sentom ki trè trè koni nan kesyon depresyon. Mentnan, si moun nan, pa egzanp, genyen, si moun nan se yon adilt, li gen plis ke 18 an, e l gen depresyon pandan omwen 2 zan, li pa gen senp depresyon ankò, lè sa li rele major depressive disorder, an franse yo rele sa twoub depresif pèsistan. Twoub depresif pèsistan. An anglè, yo rele sa major depressive disorder, paske moun nan li gen depresyon pandan omwen 2 zan. E si pa egzanp se yon timoun ki gen depresyon an, se yon timoun ki gen mwens ke 18 an, lè sa a, l ap bezwen 1 an pou di ke li kite senp depresyon, pou di ke li pase nan stad major depressive disorder, sa yo rele an franse twoub depresif pèsistan. N ap vin pale de twoub depresif pèsistan yon lòt fwa, men fwa sa a m te bezwen pou konnen, pou sonje 3 siy sa yo. Pa bliye.